N ap di nou bonjou, medam e mesye, kòman nou ye? E kòman tout aktivite ye? Ebyen, se Patrick Amazan ki antre lakay nou maten an. Tout semèn nan, m te gen m te vin fè yon rali sou sa pou nou, sou bagay k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Alò, lè m pale de kominote ayisyèn nan, e pa sèlman nan New York, paske Patrick Amazan viv nan New York, men n ap pale de Miami, Boston, Georgia, ou konprann? E n ap kòmanse anvan nan lakou Bwouklin, e kote ke nou gen anpil, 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 anpil fanmi, kote sitiyasyon ekonomik yo ap deteryore. Going down. Going down, epi nou genyen tou, sa vin koz anpil divòs, sa vin koz anpil fanmi kraze, paske depi ou pa gen yon bon estrikti ekonomik, tankou m ta di w, ki jan m ta kapab rele sa, lè w gen 10 an, 15 an, e pa janm gen yon, ou pa janm, kòmsi ou te la, ou te la epi se konsa w ap desann, kòmsi si w gen 10 an, 15 an w ap travay, ou ta la, ou ta sipoze yon ti jan, e gen yon higher level nan sitiyasyon ekonomik ou. Men se pa sa k fèt jounen jodi a la. Rezon an se paske Patrick Amazan fè anpil rechèch epi m fè anpil fouye zo nan kalalou. Mwen wè sitou nan pati East Flatbush, sa m ap di a la, m kwè ke Brooklyn se nimewo 1 nan estatistik Patrick Amazan fè. E dezyèm se Miami, North Miami, e n ap pase pran Little Haiti. Epi twazyèm n ap pran New Jersey. New Jersey te nan dezyèm pozisyon. But, lè Patrick Amazan ap fè rechèch, nou vin wè ke se Miami ki an dezyèm. Epi nou pran Boston. Epi sitiyasyon ekonomik ayisyen ki ap monte, k ap monte, se nan zòn Maryland. E nou pran anpil moun ki gen pwofesyon Kanada k ap byen mennen. Enben, pwoblèm nan, mezanmi, men se kesyon de bòlèt k ap kraze ayisyen. Bòlèt. Ok? E swadizan, sa k ap vann bòlèt la li menm, ou konnen se pa ayisyen yo ye, m pa bezwen di ki nasyon. Enben, se yo menm k ap sòk, tankou yon vacuum k ap sòk lajan ayisyen. Nan lakou Flatbush, East Flatbush, nan Brooklyn, ebyen, prèske tout ayisyen, anpil fanmi pèdi tout avwa yo nan jwe bòlèt. Jwe bòlèt, yo jwe tout resous yo, yo jwe tout pechèk, yo prete, yo pran ponya, bagay ki rele ponya, pran kòb a enterè pou yo jwe bòlèt. Pandansetan, yo pa janm ka genyen. Paske bòlèt la, se 3% chans ou genyen. Sa vle di ke nan 100 boul, ou gen afè de 3 boul ou kab genyen. Fò w ta fè premye lo pou ta genyen. Oubyen si w ap fè 3 chif, whatever. But se yon vrèman ra posibilite kote ke, enben, Ayisyen ap pèdi tèt yo nan bòlèt. Nan lakou Miami tou, anpil Ayisyen, sitiyasyon ekonomik yo vin trè ba. Mwen pa janm gen moun ki pale de sa. But Patrick Amazan pran inisyativ la depi 2 semèn de sa, m te vin avèk sijè sa a. Kote ke lè ke w wè gouvènman yo vann bòlèt, epi yo di w ke, si w gen yon gambling problem, men yo kapab ede w, men pa gen moun nan kominote a ki di anyen. Gen moun ki pèdi kòb kay yo, gen moun ki pèdi kay yo. E m pa gen konsyans gen moun ki pèdi, ki te own yon house ki pèdi. Men m konnen gen moun ki te lwe kay ki akoz de sitiyasyon bòlèt yo, yo pèdi kay. Yo pèdi apatman. Gen nèg m konnen ki gen kòb la la a, kòb kay la, madanm yo konplike avè yo, yo pèdi kòb la. Y al jwenn prete kòb la, yon moun prete yon moun lòt kòb la ankò, nan kòb la l konplete, moun nan, mari a pran kòb la, l jwe bòlèt pou l eseye fè plis, li repèdi l ankò. E tandi ke moun k ap vann bòlèt la li menm, li gen otèl nan peyi li, li gen tout kalite bagay, e moun sa ki fè bòlèt la, depi l fè 1 an nan bòlèt la sèlman, l kalifye a half million dollars pou pi piti, daprè sa Patrick Amazan chache fouye zo nan kalalou. Pou pi piti, moun sa ap gen 300 000 dola nan men l. Si se li ki mèt bòlèt. E nèg bòlèt sa yo gen anpil ladan yo ki kapab gen lòt aktivite, ou konprann. Men Ayisyen se youn nan moun ki jwe bòlèt anpil. E, pa egzanp, nan zòn kote ki gen bòlèt, nan zòn, si ta gen tankou nan East Flatbush, zòn Queens, whatever, zòn sa yo se zòn kote Ameriken jwe pa gen anpil. E pa East Flatbush, non, East New York, pa gen anpil Ayisyen ki jwe. But lè lòt moun yo jwe, se a 10 dola yo jwe, 5 dola, 20 dola, but Ayisyen ap jwe 200-300 dola. Patrick Amazan te konn jwe tou. Men, lè w jwe, fò w konnen ki jan, lè pou w antre, ou pa ka ap jwe pou ap jwe tankou moun fou, w ap pèdi tout sa w genyen. E tankou eleman an di a la, y ap tiye w vivan, e ou pa di anyen, ou konprann? Y ap tiye nou. Pandan se tan, men, bèl otèl ap tonbe, moun sa k ap vann nan chaje ak kòb, etsetera. Ebyen, m kwè se yon pwoblèm ke kominote ayisyèn nan gen yon moun ki pou ta kreye yon foundation oubyen kreye yon sòt de counseling, paske pwoblèm sa grav, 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 grav. Sitiyasyon ekonomik yo mal anpil, anpil nan afè jwe bòlèt, mezanmi. Gen medam yo tou ki jwe bòlèt di epi ki al nan kazino. Ok? Gen medam ki pèdi tout avwa yo nan kazino, pran kòb mari yo, pèdi kòb mari yo, ke bagay yo vin vrèman dejenere. E gen madanm, podyab, w ap gade k ap jwe bòlèt la chak jou tou k ap prete. E lè fi ap jwe bòlèt, m pa kwè se yon bèl bagay li ye tou. Ou konprann? So bagay yo grav, bagay yo grav anpil mezanmi, anpil, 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 anpil. E imajine w w ap travay 40 èdtan, ou gen yon sipèvizè k nan kò w tout lajounen k ap ba w dam, epi lè w resi fè yon 450 dola, yon 500 dola, pran w leve l ba w yon bòlèt. M pa kwè l bon. E m pa kwè l bon, l ap janm bon pou Patrick Amazan Entertainment. E m ta swete mezanmi pou nou gade e pou nou wè. E lè nou gade nan mont nou, n ap wè l fè 13 è, l ap tèlman twò ta pou nou. E bagay yo p ap vrèman e bon pou nou. Paske pa bliye nou gen timoun pou nou voye nan kolèj, nou gen timoun e pou nou take care, pou nou achte, pou nou ba yo tout sa yo bezwen pandan yo jèn. Epi n ap jete kòb nan bòlèt. Miami li menm se yon lòt pwoblèm ankò. Bòlèt rèd, nou konprann. Boston yo jwe bòlèt tou, but e kòm mwen di nou, e popilasyon Brooklyn nan, e kominote ayisyèn nan pran premye pri nan lakou Brooklyn. E dezyèm se Miami, twazyèm se New Jersey. E mesye New Jersey yo te 20 an de sa pa t fò nan bòlèt konsa, daprè sa rechèch Patrick Amazan fè, paske sitiyasyon ekonomik yo te trè bon konpare avèk nèg Brooklyn. Men yo te vin tonbe, vin gen plis bòlèt, epi gen anpil moun ki get involved, plis Ayisyen get involved, vin koz ke yo pèdi ni sak ni krab, prèske tout sa yo genyen. Ki fè ke jounen jodi a, se lòt ti state yo k ap mennen, tankou gen moun k ap viv Georgia k ap mennen. E Georgia gen ti bòlèt, men pa menm jan avèk kote sa yo, tankou Miami avèk Brooklyn, New York is Flatbush. Queens tou, e gen anpil, but Brooklyn pote premye pri. Ebyen, sitiyasyon ekonomik yo, e moun k ap monte aktyèlman la, se moun ki ret Georgia, ki ret nan lòt eta. Maryland, Baltimore, Maryland, Virginia, e diferan, e konpare avèk Brooklyn, e Brooklyn bagay yo grav, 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 grav. Alò m ap mande nou, sèl konsèy m ta ba nou pou nou kapab mete dlo nan diven nou, paske w ap gaspiye kòb jodi a, gon lè w ka bezwen yon plat manje pou manje, sitou nan lakou New York oubyen lakou Miami, nan United States, epi moun nan gen dwa ap manje la, li pa menm bon kiyè manje a, w ap mouri grangou. Alò sa m t ap di nou, kontwole sa n ap fè, lè nou fè ti kòb nou travay di, m pa di yon moun pa jwe bòlèt. But pa fè di ni sak ni krab, epi timoun yo, menm vye rad depi lontan an, e ou menm ou pa janm chanje yon founiti lakay ou, pa janm al an vakans, pandan se tan w ap pran kòb la, leve l voye l jete. Li pa bon e li p ap janm bon pou Patrick Amazan Entertainment. Ciao. Baw.